Wi, nan anivèsè Achè Papa. Byenveni nan konferans sa a kote lapolis pral bay bilan operasyon ke li mennen nan depatman Nò peyi Dayiti soti premye fevriye pou rive 15 mas 2025. Donk nan peryòd sa a, lapolis arete yon total de. Lapolis arete yon total de 701 sispèk. E pami 701 sispèk sa yo, genyen 9 ki arete pou asasina, 12 tantativ dasasina, vòl a men ame 7, vòl senp 62, vyòl 26, trafik de stipefyan 3, kou e blesi 39, vòl de veyikil 5, abi de konfyans 73, eskwokri 17, Asosyasyon malfetè 27, menas de mò 26, epi rès yo, yo arete pou lòt enfraksyon divès. N ap mansyone ke 15 mas 2025 lan, kidonk samdi an, nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen, lapolis arete 2 endividi ki se Jacques Jerry Pierre ki gen 31 lane e Jeff Pierre ki gen 33 lane. Donk endividi sa yo se moun Mirbalè men ki ap viv Ozetazini nan zòn Florid selon sa yo rapòte nou. E yo t ap tante rantre Florid abòd yon vòl ki t ap soti nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen. Donk SDPJ Nò li fè entèpelasyon sa yo e swit a yon alèt ke l te resevwa nan men SDPJ Sant kòmkwa endividi sa yo, yo ta rechèche pou prezime enplikasyon yo nan trafik zam a fe soti Etazini pou rantre ann Ayiti. E imedyatman aprè entèpelasyon 2 sispèk yo, donk lapolis ta pral gen yon lòt alèt kòmkwa 2 lòt moun ki akonpaye yo ta enpòtan pou ankèt la. E donk nou te nou menm mete n sou sa pou nou pwosede a entèpelasyon yo. Sètensi ke yo te gentan pran wout la pou yo retounen. E se Sen Rafayèl ke lapolis te rive entèpele yo. 2 moun sa yo se Francesca Charles, 29 ane, ki se ta madanm Jeff Pierre la, avèk Mackenson Pierre ki gen 43 lane. Donk Mackenson se chofè ki t ap kondwi yon Toyota Land Cruiser de koulè blanch e ki t ap mennen yo. Donk machin sa imatrikile AA 92735 e se pwopriyete, selon sa k nan papye a, se pwopriyete madam ki rele Pierre Macadieu Narbon alyas Ti Nana ki se moun Mibalè ke lapolis ap chèche pou kesyon trafik dam a fe. Donk an posesyon de Mackenson Pierre, lapolis jwenn yon pistolè de mak Taurus kalib 9 milimèt avèk 18 katouch. Donk pou kounye a, anketè yo ap kontinye poze sispè yo kesyon. Alò fò m di nou nan premye enfòmasyon yo, donk lapolis jwenn sou telefòn yo dè endis ki montre ke yo abitye achte gwo zam nan magazen zam Ozetazini. Donk lè yo poze yo kesyon, donk yo di se bagay pèsonèl, bon, donk ankèt yo ap pouswiv pou ke yo detèmine enplikasyon yo ou pa nan kesyon trafik dam a fe. N ap presize tou ke Jeff avèk Jerry se pitit madam Pierre Macadieu Nabon alyas Ti Nana ki se moun Mirbalè ke lapolis ap chèche pou dosye sa yo. Epi answit, n ap mansyone ke nan menm jounen 15 mas la, de konsè avèk lapolis Nòdès e pakè Nòdès tou, notamman komisè Zéphirin, SDPJ Nò, li arete nan zòn Madlin endividi ki rele Elima Petit Frère alyas Junior ki gen 42 zan, epi Frito Dorvil ki genyen 53 zan. Donk endividi sa yo se moun Nòdès e se ta manm yon gang k ap fonksyone Nòdès ki ta espesyalize nan kesyon brakaj, dizon vòl a men ame. E selon enfòmasyon yo, yo ta genyen sou aktif yo asasina pa bal yon kanbis nan zòn Nòdès resaman e se fò de sa ke lapolis e lajistis Nòdès ap rechèche yo. Donk, bò kote pa nou, donk lapolis nan vil Kap Ayisyen, anketè nou yo, yo jwenn dè evidans ke endividi sa yo, yo t ap eseye enplante gang sa a. Yo t ap eseye etann gang sa a sou depatman Nò, notamman nan vil Kap Ayisyen. E selon sa yo jwenn sou telefòn yo, ke yo menm yo oblije konfime, donk yo gen 2 kou ke yo t ap prepare pou yo ta fè nan vil Kap Ayisyen, aprè pou yo ta pran lajan yo e yo ta pral viv an Repiblik Dominikèn, selon sa yo di, e pèzibleman, selon yo menm. E answit, yo jwenn dè evidans tou kote ke yo te gen pou resevwa yon kagezon gwo zam a fe ki t ap soti Nassau, Bahamas, nan men yon lòt gwo manm gang sa a ki baze Nassau, Bahamas. E nan gang lan, donk, se ta endividi ki rele Frito Dorvil la, ki se yon ansyen polisye, se li ki ta genyen misyon pou li monte zam sa yo lè yo rive ann Ayiti, selon sa yo di tou nan premyè deklarasyon yo. Donk, lapolis remèt dosye sa a bay pakè Fò Libète pou swit yo. E donk, se sa fèt maten an. E pandan ke l ap kontinye ankete pou jwenn lòt moun ki ta ap viv nan Kap Ayisyen ki ta enplike nan dosye sa a. Epi answit, n ap mansyone ke le 2 fevriye 2025, lapolis arete nan Plaine du Nord endividi ki rele Jérôme Robinson alyas Ben, e li fèt le 27 desanm 1993. Endividi sa a, li repwoche dèske li ta enplike nan asasina polisye Lafontant da Cunha Vernix, ki se yon ajan 28 tièm pwomosyon de la Police Nationale d'Haïti, ke yo te asasine nan zòn Plezans nan lannwit 28 pou louvri 29 novanm 2023. Donk, m ap raple ke gen plizyè sispèk ke lapolis ap chèche nan kad asasina sa a. E Ben, alò ki gen vrè non li Jérôme Robinson, se yonn nan sispèk kle ke nou t ap chèche e yo te pran l Plaine du Nord pandan ke li t ap bwè tafya e li te gen yon diskisyon avèk tafyatè parèy li bò plas Plaine du Nord. Answit, 12 mas 2023, donk swivan yon alèt dcpj tou, a SDPJ Nò, donk lapolis arete nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen, endividi ki rele Misiana Loubeau ki gen 24 lane e Bado Donald ki gen 37 lane. Donk endividi sa yo, yo te ap prepare yo pou pran avyon nan ayewopò la e destinasyon final yo, selon tikè ke yo te gen nan men yo, se ta va Meksik, kote yo ta pral etabli yo. Donk, Misiana Loubeau, selon enfòmasyon ke SDPJ genyen, se ta konkibin yon chèf de gang ki ta bay li non, tèt li non Obama, ensi koni, k ap fonksyone nan zòn Sat, kote yo sòti a. E Bado li menm tou, Bado Donald, li menm se ta yon moun ki ap fasilite moun pou ale Meksik. E selon enfòmasyon yo, pifò moun ke misye ede al Meksik se ta va de bandi. E se fò de sa ke li t ap ede Misiana, li t ap vwayaje menm avèk Misiana pou ale nan zòn Meksik. E lapolis li jwenn nan posesyon yo yon sòm de 14 260 dola ameriken avèk 29 750 goud. Donk dosye sa a, li deja achemine vè dcpj ki te deja ap tann yo e ki genyen dè chaj kont yo. E n ap mansyone tou ke le 4 mas 2025, lapolis arete Cadet Jean Philippe, li gen 52 zan. Donk, yo te jwenn endividi sa a nan ayewopò la, li an konpayi de 13 minè, 13 minè ki genyen antre 9 e 13 an. E pami minè sa yo, genyen 9 nan yo ki se de tifi ke misye, selon sa l di, soti avèk yo Pòtoprens pou l ta fè yo vwayaje ale Chili. Donk, sa ki te siprenan, se ke le jou, pandan yo nan liy ayewopò la, pa t gen vòl ki te pwograme pou Chili, ke yo ta pral ladan li. Epi answit, lapolis jwenn an posesyon yo de fos otorizasyon ke yo fè sou non IBES, Institut du Bien-Être Social et des Recherches. Donk lapolis te arete endividi sa a, Cadet Jean Philippe, e timoun sa yo, yo te pran an chaj pa BPM, ki se Bureau Protection des Mineurs, yon sèvis nan SDPJ, avèk IBES, Institut du Bien-Être Social et des Recherches, ki te kenbe yo, e answit, selon enfòmasyon yo, paran yo te voye chèche yo. pou sispè a, donk li te an gadavi e lapolis te defere li pa devan lajistis pou ke li reponn a kesyon ke yo genyen pou li.